Yon pyebwa se richès. Yon pyebwa se lavi. Annou plante bwa pou nou sove Ayiti. Clip Studio Beat la! Sè Imakila. Ayiti peyi mwen, ou se tè natal mwen. Se fason pa mwen pou m di w jan m renmen ou. M ap plante, m ap wouze pou peyi m rebraze. Anviwònman m dwe fleri pou timoun yo k ap grandi. M ap zele pi fò pou yon lavi miyò. Nou chak dwe gen yon pyebwa k fleri anndan lakou lakay. Yon pyebwa se richès, yon pyebwa se lavi. Annou plante bwa, sispann koupe yo. Yon pyebwa se richès, yon pyebwa se lavi. Annou plante bwa, sispann koupe yo. Yon ti boujon lespwa pou Ayiti. Yon pyebwa, yon boujon lespwa, l ap pote lajwa pou Ayiti peyi mwen. Manman m te toujou di mwen, andeyò pa gen otèl. Pye mapou yo, anba pye siwèl yo, yo te konn fè rankont damou, bèl pawòl ap tonbe, van ap soufle. Rensus, mwen se youn nan ko-fondatè òganizasyon sa a ki se CRAV, CRAVOV, ki se Konbit Rebwazman pou yon Ayiti Vèt. Donk, kòdonatris prensipal òganizasyon an ki se Immaculat Joseph ki soti bò isi an menm, ki te pran inisyativ pou nou kapab fè dè semans, dè plantil pou nou distribiye ansanm avèk popilasyon an. Ebyen, jodi an la, nou kontan pou nou ansanm avèk nou. Donk, se pa premye vwayaj nou bò isi an, byen ke nou pa t konn rive isit la Founo, men nou konn rive Belo, nou fè dispatching dè plantil, e popilasyon yo toujou demontre ke yo satisfè de sa. Ebyen, jodi an nou rive jwenn nou menm ki nan katye Founo. Si gen posiblite, nou pral rive nan wout Rezankou pou nou al fè dispatching nan. Men, nou pral prezante ou agwonòm ki ansanm avèk nou k ap di n kòman pou nou jere plant yo, e avan menm ke nou fè dispatching nan. Donk, nou kontan paske nou resevwa nou jodi an nan katye Founo, e kazèk la, ensi ke tout moun ki fè pati de popilasyon an. E alò, kòm kòlèg la di nou, e mwen menm se agwonòm Mardy Michael, e se yon plèzi jounen jodi an pou nou kapab nan zòn nan la ansanm avèk nou. E objektif lan li pa lòt bagay, nou pa genyen lajan, nou pa gen ni lò ni dyaman ke nou pote pou pèp la, men se tou senpleman se kèlke ab fritye ke nou pote pou nou la, just e nan ti zòn sa ki rele Founo. E alò nou menm nou toujou nan zòn an osi an, dèfwa nou konn ap fè de koudèy e sou eksplwatasyon an kòman sa ye. Men nou fè anpil analiz, nou wè e pwoblèm yo, yo miltip. Sa vle di nan nivo sa, nou akonpaye CRAV ORG, e ki genyen kòm kòdonatris li Immaculat Joseph, se moun nan zòn nan. E alò tout moun ki soti nan yon zòn, ki ale nan yon lòt zòn, e arive yon moman, piske se lekòl li t ale oubyen se yon lòt bagay li t al aprann, li toujou panse avèk zòn li pou l kapab tounen, pou l vin bay sèvis li nan zòn nan. E alò, vini la, bay yon 2000 dola, bay yon 3000 dola, e fin bay li ale, e nan de twa jou, sa t ap gentan fini. Men bay yon pyebwa, e pou plante, e ki kapab fè yon pakèt bagay nan zòn nan, e yon pyebwa l ap fè anpil, anpil, anpil tan, e l ap itil zòn nan anpil, anpil, li pi bon ke sèlman lonje yon kòb ale epi vire do nou. E alò donk gen anpil moun ki pa konprann enpòtans yon pyebwa. E pa bliye pyebwa li menm se li menm ki pwodui oksijèn pou nou, oksijèn, bon oksijèn ke n ap. respire la a, se atravè pyebwa yo, e ke nou menm n ap plante k ap pwodui bon oksijèn ban nou. E nou menm nou pa dwe dekouraje, se kontinye plante pyebwa yo, e pou nou kapab jwenn bon oksijèn, e ab fritye yo sitou. E nou panse ke bay nou, ban nou ab fritye yo la pou nou plante, non sèlman y ap kapab ban nou oksijèn tou, men n ap jwenn fwi yo k ap vrèman itil nou. Nou dwe sispann koupe pyebwa, paske sa fè mal a peyi a. Ann ogmante sou sa n genyen, paske nou bezwen sa. Yon pyebwa se yon richès, e l pot oksijèn pou n respire. Kòman pou n ap detwi yo, yo bay lavi. Yeah, ann plante. Plante mango, plante kokoye, plante mapou, kann, anana, kafe, plante sitwon, plante seri, plante kay mi, plante. Yon pyebwa se richès, yon pyebwa se lavi. Ann nou plante bwa, sispann koupe yo. Yon pyebwa se richès, yon pyebwa se lavi. Ann nou plante bwa, sispann koupe yo. Plante. Plante. Ann plante. Ann nou plante pyebwa. Plante. Yon pyebwa. Ann plante. Se lavi. Ann nou plante bwa. Non, non, pa koupe, pa koupe, pa koupe. Yon pyebwa se lavi. Sispann koupe. Nou dwe sispann koupe pyebwa, paske sa fè mal a peyi a. Ann ogmante sou sa n genyen, paske nou bezwen sa. Yon pyebwa se yon richès, e l pot oksijèn pou n respire. Kòman pou n ap detwi yo, yo bay lavi. Yeah, ann plante. Plante mango, plante kokoye, plante mapou, kann, anana, kafe, plante sitwon, plante seri. Jan ke nou kapab remake la, se konsa, se konsa ke nou fè l ansanm avèk CRAVOG ki se Konbit Rebwazman pou yon Ayiti Vèt. E se vrèman enpòtan kote ke n ap rebwaze peyi an, ebyen nou nan komin Kenskòf, seksyon kominal Bonga, nan lokalite Noufeti e Founo. Kounye la nou nan wout Rezankou, kote ke nou vin fè dispatching plantil yo. Nou pa sèlman vin bay yo pou nou bliye yo, men n ap retounen detanzantan pou nou vin gade kisa k ap fèt. Men se sa ki Konbit Rebwazman pou yon Ayiti Vèt. Se pa yon òganizasyon politik jan moun yo te kapab kwè l la, men se pito yon òganizasyon k ap fè e sosyal, ki kwè nan agrikilti, ki kwè nan rebwazman. Ebyen n ap mande pou ministè de lanviwònman li menm pou l rejwenn nou, anbrase lide a nan sa ke nou ap fè a, jan ke kazèk kazèk yo byen resevwa nou nan seksyon kominal la, ebyen pou nou kapab rebwaze peyi an. Donk, lè nou gade, lè nou gade jan ke lye an li menm li ye, nou wè egzakteman, zòn nan bezwen pyebwa, wi, li bezwen pyebwa, li bezwen ab fritye yo tou, li bezwen anpil bagay pou devlopman seksyon kominal yo. Ebyen pou moman sa, se twazyèm vwayaj nou nan komin Kenskòf, nou te Belo la fwa dènye, ebyen kounye la nou nan Bonga, se twazyèm vwayaj nou, ebyen nou ap kontinye travay pou nou ale lòt kote toujou, nou prale nan lòt depatman. Nou pap sèlman rete nan lwès, trè byento nou gen pou nou ale nan sidès e nan lòt depatman yo, nan le gran nò osi. Donk, e tout sa yo, nou ap travay pou sa. Ebyen, inisyativ lan li menm, li vini pa Imakila, Joseph, se li menm ki pran l, epi mwen anbrase lide a, nou ap avanse ansanm avèk CRAVOG. Nou gen yon kantite moun nan ekip la, nou gen Francine, nou gen agwonòm Mardi, nou gen Jacinthe ki pa la, nou gen Nènèl, tout moun sa yo ki pa la, men tout anbrase ide a pou nou avanse. Nou gen maestro Steven, li menm, ki se youn nan moun ki ban nou anpil sipò tou. Donk, se konsa, se konsa, e sa. Ebyen, nou ap avanse, nou ap avanse plis, nou ap travay plis ansanm avèk CRAVOG, ou menm ki vle sipòte nou, ebyen, ou kapab antre an kontak ansanm avèk nou, moute sou paj nou an ki se CRAVOG, Konbit Rebwazman pou yon Ayiti Vèt. W ap kapab ekri nou sou Messenger, ekri nou, w ap pran kontak ansanm avèk nou pou nou kapab vanse, paske travay la pa piti, li anpil, men Ayiti ke nou reve a, pou nou genyen l jodi an, ebyen, se mete men ansanm, an nou fè yon feso pou nou kapab retire peyi Dayiti kote l ye la. Se pa sèlman politik. Donk, ann kontribiye ansanm pou nou pa responsabilize Leta tou senpleman, sitou nou gen yon Leta ki enkapab, men an nou avanse pou nou rebwaze peyi Dayiti. Se te Konbit Rebwazman pou yon Ayiti Vèt, Dieunel Erantus.